Top 10 bagay enkwayab mwen fè deja pou Wendyy. Gon bagay pou m di nou wi talè pa kouman di n ok ale MC lè w fin fè lago a di m. Rete gade videyo a jiska lafen pou w ka konnen tout bagay. Diksyonè ka fè yon moun konnen definisyon fanatik, men meyè fason pou konnen si yon moun se fanatik, fòk ou se yon fanatik ou menm. Si w bezwen konnen ki sansasyon ki genyen nan fanatik, mande yon fanatik Real Madrid oubyen Barcelone, yo ka di w ki fyète ki genyen nan fanatik. Ou mèt ta konsidere nenpòt aspè, ou pap jwenn yon fanatik Wendyy pase m. Gon bagay pou m di nou wi talè pa kouman di n ok ale MC lè w fin fè lago a di m. Non non bitch fò pousyè a pa twò radin koz bagay nan janm mwen anpi long ke zago matin. Nan lis rapè mwen renmen depase yo long men Wendyy toujou gen yon plas spesyal nan kè m. Menm istwa arestasyon m pou Wendyy li long, li funny, li bèl brèf. Pou rezon pa m, pou moun mwen vin ye a, pou kesyon etik, moralite epi ak oryasyon batay m ap mennen an, mwen p ap sispann sipòte King nan an piblik depi aprè albòm Endetwonab la. Kontwole. Premyèman, an 2011, mwen bay 53 elèv nan klas mwen an tande mizik Men kijan yo rap jis nan lide pou yo ka dekouvri atis la. Track sa pral agase egri nan tout stereo. M gen ti frap pi rèd ke sa, men album nan pral sòti m sere yo. San manadjè, san bif, san. Dezyèmman, an 2013 pou antre 2014, mwen pran 5 èdtan de tan entènèt jis pou m ka aprann lyrics ou pa gen fas sou tèt djòl ou sou YouTube 10 PJ. Pa gen fa fa sou tèt djòl ou, fa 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 sou tèt djòl ou, pa gen fa fa sou tèt djòl ou, fa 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 fa. Twazyèmman, albòm Majeste 13 track la, mwen konn tout lyrics yo nèt san manke yon mo, epi m te achte albòm nan online. Katriyèmman, lontan, depi yon moun di Fantom pi fò pase Wendyy, mwen rayi w pou tout bon, mwen twouve ou twò sòt jis kounya wi, jis kounya. Gon bagay pou m di nou wi talè pa kouman di n ok ale MC lè w fin fè lago a. Senkyèmman, mwen travay yon foto Wendyy kote mwen fè Wendyy an wobo, kote Wendyy kase kou Fantom epi l ap trennen n. Foto sa te fè gwo bòz, pèsòn pa t konn kiyès ki fè l. Fè w pa gen fanm. Non ou pa gen fanm oh. W ap depanse m ap pwofite. Sizyèmman, lè Fantom bat Wendyy Canada fas a fas la, mwen pase nwit lan san dòmi, mwen pa t ka konprann bagay sa. Setyèmman, mwen pase 8 èdtan san poz ap fè yon deba pa ekri sou YouTube, yon deba pandan m t ap ekri sou Facebook ke Wendyy de lwen pi fò pase G-Bobby Bon Flow. Track sa pral agase egri nan tout stereo. M gen ti frap pi rèd ke sa, men album nan pral sòti. Uityèmman, sèl Wendyy ki fè m ale nan pwogram rap epi m te fè sa pou BIC Dizon Dife. Nevyèmman, Wendyy te nan kont ak yon atis pou koze feat an sekrè, mwen ofri atis la 2 fwa la pou li ka fè silans. Fè w pa gen fanm. Non ou pa. Dizyèmman e anfen, depi aprè bif Zoklo a e koudeta a, malgre m fè chwa pa tande majorite atis ki te enplike de lwen ou de prè yo, men mwen toujou tande Wendyy. Abone ak chanèl la, aktive klòch de notifikasyon pou pa rate okenn videyo sou chanèl la. Gen 8 track Wendyy mwen pa janm efase nan repètwa mizik mwen. Egzanp, Nou Fake, Revolisyon, Je suis fou d'elle, Lavi bèl men nou egoyis, Mwen jis bezwen viv, Bezwen lanmou, Pa gen lafimen sa san. Kontwole. Hands Up feat Legendary. Kounya, ou gen yon ide kijan move nouvèl Wendyy yo rive sou ou e sou mwen. Di kòman, ou se yon fanatik moun paw la swadizan atis, komedyen, foutbolè, etc. Si w ta renmen ret konekte ak.